beni nou, frè m ak sè m yo, kòman nou ye? Mwen salye nou nan non Jezi Kris. Èske nou byen? Jodi a nou pote yon bèl videyo pou ou, ki se toujou konsèy n ap pote pou ou pou la glwa de Dye. Paske, pa bliye, lavi e Kris la bay la, se yon lavi ki p ap janm fini. Men lavi dyab la, se yon lavi ki la pou yon ti tan. E gen anpil moun k ap di konsa, lè yo mouri, yo mouri nèt, sa fini. Sa vle di, e moun sa a, li p ap resisite ankò, dja li sot sou tè a, li mouri. Ou fè yon gwo erè. Tout moun gen pou leve, tout moun gen pou mouri, e tout moun gen pou leve al jije devan twòn Lesenyè a. Nou pral li pou ou nan Ebre 9, vèsè 27, pi ba ou pral wè kisa e li di. Ebre 9, vèsè 27 ki di konsa, Tout moun gen pou mouri yon sèl fwa. Tande wi! Apre sa, Bondye va gen pou, apre sa, Bondye gen pou jije yo. Wè, tout moun yo gen pou yo mouri yon sèl fwa. Moun sa a, lè yo fin mouri, y ap leve pou y al jije. Bondye beni w wi. Ou menm k ap gade m nan, Bondye beni w. Bondye fè w gras. E nan vèsè 28 la ki di konsa, Konsa tou, Kris la ofri tèt li pou li mouri yon sèl fwa. Wè, se yon sèl fwa Kris la te mouri, li pa t mouri de fwa. Yon sèl fwa. Wè, li mouri yon sèl fwa pou peche anpil moun. Li gen pou l tounen yon dezyèm fwa. Men, lè sa a, se p ap pou wete peche, se va pou delivre tout moun k ap tann li. Pawòl Bondye. Wè, Kris la te mouri yon sèl fwa, li resisite, li ale nan syèl, li gen pou l retounen, men retou, vini ke l ap vini an, li p ap vini pou l vin efase peche, men l ap vini pran moun ki te pou li yo. Bondye beni w wi. L ap vin delivre moun. L ap vin retire nou, nou menm ki t ap soufri pou li, nou menm ki te dakò e sakrifye kò sa pou li, ebyen, l ap vin chèche nou pou n al viv avè l nan wayòm nan. Pa bliye, Kris la te di nan Jan 14, li ale, l al prepare yon plas pou mwen menm ansanm avèk ou. Men, si toutfwa nou pa rete nan volonte Bondye, nou p ap eritye plas sa a. Sa vle di, nou p ap gen pòsyon pa nou nan syèl la, paske nou pa rete nan volonte Senyè a. Men tout moun ki rete nan volonte Senyè a, enben, yo genyen pou yo al viv etènèlman. Bondye beni w. E viv etènèl sa a, se pa yon kote k ap gen tèt fè mal ankò, se pa yon kote k ap gen maladi, se pa yon kote k ap gen bri, se yon kote w ap bay Bondye glwa. W ap tankou zanj yo k ap di, Senyè, Senyè, k ap adore Bondye maten, midi, swa. Se konsa ou pral ye. Men, pou w ta vin konsa, fòk ou ta dakò sakrifye kò sa pou fè levanjil. Fòk ou ta fè dè zefò. Paske m konnen levanjil la, e gon yon ti kè chen k ap di levanjil ou dous ou dous, ou san parèy, men lè m al pi lwen, m ap di levanjil la, li pa dous, levanjil la li amè. Paske gen de òf k ap parèt devan w antanke jèn fi, antanke jèn gason, w ap di bon, bagay sa a, m se kretyen. Èske m ap ka fè bagay sa a? Wè, lè w di non, ou di non ou p ap fè l la, enben lè sa a ou gentan sakrifye kò a. Ou di ou p ap dakò pou al fè peche. Paske Bondye ap gade w. Bondye wè w. E la wi, kèlkeswa kote w ye a, Kris la li menm li wè w. Èske w la? Sa vle di, li gon kote Kris la ap kenbe lòm nan kanmenm. Se sa k fè wè l kite lòm nan fè sa l vle. Lòm nan ale, l kouri, l kouri, l kouri, machin li fè sa l vle. Men, li gon kote l ap kenbe l. Wè? Pandan lòm nan ap fè tout bagay, li gen yon souf nan li. Souf sa, kote l jwenn li? Èske se manman l ki ba li l? Èske se papa l ki ba li l? Èske se yon bon zanmi l ki ba li l? Non, se Bondye ki ba li l. Men poukisa li pa vle fè volonte Bondye? Poukisa ou menm k ap gade m nan, ou pa dakò fè volonte Bondye? W ap mache legliz. Ou te yon adoratè, Ou te yon predikatè, ou te yon dam misyonè, poukisa ou abandone? Mwen envite w, Kris la renmen w. Tounen vin jwenn Senyè a. Piga ou di, ou mouri, ou mouri nèt. Non, pa di pawòl sa a. Moun ki mouri pa mouri nèt. M ap ba w moun ki mouri k mouri nèt. Moun ki mouri k mouri nèt la, malgre sa l ap resisite wi, men li pral remouri nan lanfè. Bondye beni w wi. Li pral remouri nan lanfè. Mouri nan lanfè sa a, l ap soufri, l ap kriye, l ap brile. Èske w la? Sa vle di ke m konseye w, pa rete twòp tan deyò a, ap vann tan ki p ap regle anyen. Antre anba zèl Kris la. Bondye renmen w. Humm gade li baw manje chak jou, li baw travay, hein li baw souf de vi, wap rale souf, gen moun ki e lajan li peye wi poul rale yon souf. Gade gade kòman ou alèz, hein ou gen machin ou gen kay ou vwayaje lè w vle, wal nan peyi ou vle, epi pou volonte Senyè ou pale fè, poukisa ou pale fèl? Poukisa? Sak rete w? Kisa k rete w pale fè volonte Bondye? Paske li renmen w. Humm m envite w Pran Kris tande, paske Kris la li pa lwen retounen. Se sa k fè nan vèsè a li di konsa, li di l ap retounen. Men tounen l ap tounen an, l ap vin chache moun ki t ap fè volonte l. Mwen ta renmen lè l vini pou w ka pami moun k ap fè volonte Senyè yo. Ke Bondye beni w.